Frè, yon bagay ke m toujou tande e anpil predikatè ap di, Bondye te pran Pyè, pandan Bondye te pran Pyè, Bondye te pran Pyè kòm yon pechè pwason. Pyè, malgre Bondye te pran l kòm pechè pwason, sa vle di Pyè s on egare ke l te ye, li pa t konn anyen. Pyè s on egare, s on iletre ke l te ye. Frè, e koute byen, yo di Pyè s on egare ke l te ye, e Pyè vin preche levanjil, 3000 lam aksepte Kris. Frè! Kote w jwenn bagay sa frè? Pyè pa t on egare mon frè. Ou al fè al fè analiz sou Pyè, al reflechi sou Pyè, al etidye sou Pyè, al fè etid sou Pyè pou w wè mon frè, pou w sispann di charabya sou moun, pou w sispann di tenten sou moun. Pyè te yon egare, kiyès ki te ekri 1 Pyè? Kiyès ki te ekri l? Pyè te egare, liv li yo, kiyès te ekri yo? Ou pa fè yon analiz nan disip Jezi yo, pou ou, kiyès Jezi te plis renmen? Se Pyè? Se pa Pyè non Jezi te plis renmen. Pyè te gen yon kapasite ekstrèm, ekstrèmeman wi. Pyè te gen yon kapasite ekstraòdinè, mon frè. Pyè se yon nèg ki te gen yon kapasite eleve wi. Gen yon pil moun ki konnen se Pyè wi ke Jezi te renmen plis. Non Pyè, ou pa wè tout nèg kapasite Pyè genyen an, yon pil nèg nan disip yo pa genyen l. Konprann byen sa m ap di w lan. Mon frè, nou pran l kòm yon pretèks pou nou stil di charabya devan moun. E m ap di nou sa maten an, mè k ap koute m. Kèlkeswa kote ou ye, w ap gade videyo sa maten an, m ap di ou, depi w wè Bondye fè w gras, ou ka di de mo priyè, ou wè moun ap tande w, kouri chèche konesans. Paske gen de jan ou kanpe devan yon moun w ap pale, se kòmsi ou pran tout moun ki devan w kòm yon pa anyen, pa itil. E youn nan bagay ke m aprann nan peyi ke m ap viv aktyèlman nan Repiblik Dominikèn, e nou konnen se imigrasyon sèlman, nou konnen se leta sèlman, nou konnen se gouvènman sèlman k ap maltrete Ayisyen, ebyen anndan Repiblik Dominikèn, mwen aprann anpil Ayisyen ki pa menm konnen w, ki pa menm konnen tras ou, ki pa menm konnen kote w sòti, kote w te ye, ki ap maltrete w, kòman? Kòman w konprann yon nèg ki fè 5, ki depi nan premye ane li rive nan filo, l al lekòl? Oubyen lè l sot lekòl, l al fè 4 an inivèsite. Avèk 4 an inivèsite sa a, kisa? On nèg menm ki pa t janm al lekòl, on nèg menm ki pa t janm gen kapasite, li fòme on ti gwoup pou yo bafwe tan sa a ke w t al pran an pou gremèsi. Frè, Pyè se on nèg ki gen yon pil kapasite, wi. Pa gen on disip non Jezi te pran, frè, pou l pa t voye yo, pou l pa t fòme yo, non. Tout disip ou wè Jezi te pran, ni pechè pwason, ni kèlkeswa sa l te ye a, tout wi al lekòl. E m ap di w a, frè m k ap tande m, sè m, depi w wè ke ou gen dwa pa t fè tout tan w ou pa t aprann anyen, depi w wè ke Bondye te fè yon apèl avè w pou w fè yon bagay pou li, ou bezwen al chèche konesans. E m ap di w sa maten an, se sa m vin di w, Sentespri p ap fè w sonje sa w pa t aprann. Sentespri p ap fè w sonje sa w pa t konnen. Se sa w te konnen Sentespri pral itilize w ladan l. E m ap di w sa, pa met nan tèt ou, Bondye pral ba w revelasyon san konesans. A! Ou mele. Bondye p ap ba w okenn revelasyon san konesans. Lè w travay, w ap rekòlte. Bondye pa gen pwoblèm, Bondye kite w avèk lib dabit, men depi w wè ke w vin devan pèp frè, se pèp w ap sèvi, ou bezwen ranje, ou bezwen aranje w, al lekòl fòme tèt ou. Ou gen dwa pa gen chans al lekòl, men chèche yon moun ki gen kapasite pou aprann. Paske nan anndan asanble w genyen an, anndan kongregasyon w genyen an, anndan gwoup moun w ap mennen an, w ap jwenn tout kalite, se pa ti gwoup w ap mennen ki menm jan avè w w ap jwenn. W ap jwenn tout kalite moun anndan an. W ap jwenn moun ki gen etid, w ap jwenn moun ki fè filo, w ap jwenn moun ki gen kapasite frè. Li enpòtan pou kapab jere sa. Ou pa kap, ban m di w sa. Non, nan lekòl mwen yè, m aprann yon bagay. Ban m di w. Aprann sèvi Bondye nan enbesilite. Sèvi Bondye nan enbesilite, fè ministè nan enbesilite. Sa ka fè w pran kòd w al pann tèt ou san w pa konnen. Nan pratike kretyènte ou pran pòz ou se kretyen, bagay sa yo de men anlè toutan san la connaissance de la parole de Dieu. Se sa k fè Oze, nan Oze 4 la parole de Dieu ap di pèp mwen ap mouri pa mank de connaissance de la parole de Dieu. Se sa k fè w prè, e sa m ap di la m konnen y ap lapide m pou li. E la parole de Dieu di, depi sou Jean Baptiste, le royaume des cieux, ce sont les kamikazes qui sont nan pa. Ce sont les violents qui sont nan pa. E sa k fè nan ministè aktyèlman, mwen menm pa gen zanmi. M ap preche levanjil long play. Paske aprann antre nan Repiblik Dominikèn, li aprann mwen yon pil bagay. Li aprann mwen kòman pou m fonksyone, li aprann mwen gen yon pil bagay m ap wè la se lè m vin isit la m ap aprann yo. Sa vle di ke li vin, pafwa, lè m ap gade sistèm nan jan l ye, gen moun ki ta menm di m pa kretyen tèlman m vin yon ti jan terib. Ebyen kounye a, anndan Repiblik Dominikèn li aprann mwen yon pil bagay. Frè, le royaume des cieux est forcé, ce sont les kamikazes qui sont nan pa. Nou nan venteyinyèm syèk frè. Ou pa ka bay moun bouyon rechofe toutan. Al aprann, al lekòl. E m ap di tout jèn gason k ap tande m ki gen apèl Bondye sou lavi w. Depi w wè w gen apèl Bondye sou lavi w, al lekòl. Paske Bondye p ap itilize w nan nivo w ye a. Bondye ap itilize w nan nivo w ye a, nan nivo w. Men pou w jwenn revelasyon de Dye, pou w jwenn pwisans onksyon de Dye, revelasyon Bondye, Se pa sèlman pran Bib la di de mo, men lè pou jwenn revelasyon de Dye, se fòk dayè ou al lekòl mon frè, ou al aprann. Sispann bay pèp la charabya, sispann di grimas devan pèp la mesye. E map di nou sa mesye, si ke gen yon moman kap rive pèp la ap rejte nou, gen yon moman kap rive ap gen de Martin Luther King kap kanpe pou rejte nou, gen lè pèp la ap rive li pap ka tande nou ankò. Gen lè pèp la ap rive l ap bouke avè nou. Gen lè pèp la ap rive lè zye moun kòmanse kale, lè moun kòmanse preche levanjil dife, lè moun kòmanse preche levanjil avèk konesans, avèk gras. Konesans nou pran pou n bafwe a, konesans nou pran pou n moutre l pa itil lan, lè nèg la fè tout tan l al lekòl l al aprann nan. Nou ap rive yon moman pèp la ap kouri dèyè nou. Li p ap tande nou ankò. E sa k fè m ap lanse sa, sa fè m di mal lè m gade pou m wè yon lidè kanpe devan yon pèp. L ap di yon pakèt charabya, epi pèp la ap di amèn. Epi gen moun ki gen konesans anndan k ap gade sa w ap di yon pakèt charabya. Jodi a w vin ou ba yo bouyon rechofe. Demen si yo vin ou bouyon ba rechofe. Tout sa w ap fè fòmasyon yo pa pase. Ou pa gen yon limyè pou wè sa. Menm lè mesye se afè nou n ap regle, chanje taktik lan. Menm lè se zafè nou n ap regle, se pa zafè Bondye vre n ap regle, se non Bondye nou pran met devan. Men si nou gen moun devan nou, petèt nan preche moun, nan adore, nan fè sa, nan leve men anlè, nan pran tan nan lapriyè, Bondye ka chanje taktik la nan men nou. Men mesye, nou pa ka fè pèp Bondye a sa. Pèp Bondye ap soufri anndan peyi a. Pèp Bondye ap pase yon mizè anndan peyi a. Kòman w konprann yon pèp devan w mèt la, 200 moun, 300 moun, hein, pou kanpe w ap di charabya devan yo? Epi majorite nan yo aksepte charabya a. Lè gen 4, 5 ti grenn ki kanpe, se swa w fè yon jan w fini avè l. Se swa nou touye yo, oubyen se swa nou elimine yo, se swa nou imilye yo avèk gras konesans Bondye genyen yo. E m ap gade non tan w rive la, se fatra yo ki alonè, se moun ki pa gen valè yo ki alonè, se moun ki pa gen anyen anndan yo ki alonè, se moun k ap di charabya yo ki alonè, moun ki gen gras Bondye yo, yo pa alonè. Mesye leve kanpe, ilè li tan pou gen de Martin Luther King ki kanpe anndan legliz yo pou di wi mesye, se sèl nan pwotestan, se sèlman nan legliz pwotestan, m kapab di ok nan legliz kretyèn pwotestan yo, nan legliz sa yo, nan legliz pa nou yo pannkot yo, nan legliz pannkot yo ou wè nou dakò pran nenpòt moun met devan nou. Ou wè legliz batis, legliz katolik, legliz advantis, ou pa ka pran nenpòt moun met devan w. Menm nan dyab la, ou pa ka pran nenpòt moun met devan w. Moun w ap pran reprezante w la, fòk se yon moun ki kapab. E sa k fè Pòl, li di avèk Timote, Tout ce que tu as entendu de moi, tout sa w tande de mwen, enseigne-le, confiez-le à des hommes fidèles qui soient capables et de l'enseigner à d'autres. Frè, leve nivo w a, frè, ou gen moun k ap tande w. Frè, ou atravè lèzond. Frè, chèche konnen Kisa la parole de Dieu dit. Chèche konnen. Ou pa ka ret konsa pou konn tout bagay. Se lekòl pou ale frè. Se lekòl pou n ale al aprann pèp la kòman pou yo gen renmen lanmou, pou n al aprann la parole de Dieu, pou n al aprann konnen kèk bagay sou Bondye. Frè, leve nivo a. Se pou Bondye beni moun k ap gade videyo a e pataje l. M pa vin joure pèsòn moun, men sèlman m vin di ou, li lè li tan pou sispann viv nan medyokrite. Li lè li tan pou fin bay moun bouyon rechofe e al lekòl. Si w gen apèl la, m ap di avèk tout moun ki konnen w gen yon apèl, Bondye rele w pou chante, labib di, celui qui enseigne s'attache à son enseignement. Moun k ap dirije atache avèk dirije w. Moun k ap bay konsèy la atache avè l. Si w wè Bondye rele w pou pastè, pou evanjelis, pou apot, pou pwofèt, fè sa Bondye di w di a. De nos jours, w ap gade anndan legliz yo, se yon sèl don ki a lèv, se li ki a lonè. Li fè tout bagay, li fè travay pwofèt la, li fè travay evanjelis lan, li fè travay apot lan, li fè travay dyak la, li fè travay tout moun ki legliz lan ki gen yon tach Bondye ba li. Yon sèl don sèlman pastè a, li resevwa tout don sa yo pou fè travay la. Se yon fason pou yo bafwe moun ki gen gras Bondye anndan yo. Se yon fason, kòm ou konprann, yon pastè kanpe li fè tout travay yo nèt pou kont li. E m ap swiv la a, gen nèg ou pa ba l mikwo a, li mouri sou chè a ba ou. Ba l mikwo a pou l preche, ba l mikwo a pou l pale. E menm lè w t ap adore, fò w ba l mikwo a nan 20 minit, nan 30 minit. Fò l di yon bagay kanmenm, depi l pa pale legliz la, li mouri, li pral lakay li tou malad. Kote don yo, kote ministè yo, kote yo, kote pwofèt yo anndan legliz la. Kounye a, yon sèl don an, yon sèl pastè a, li anglobe tout, pa gen ensi pa Letènèl ankò. E yon sèl pastè li ka kanpe la frè m, li brize legliz la. Yon sèl pastè li ka kanpe la, li di w se sa k ap fèt, li fini. Men, kote Martin Luther King yo? Kote moun Bondye met gras anndan yo? Kote moun Bondye envesti yo? Kote moun ki pa de grenn manje nan men moun yo? Kote moun ki pa de ti po manje nan men moun yo? Kote moun Bondye isisite pou wayòm nan, pou ministè a? Kote moun Bondye ap fè gras avèk yo? Kote nou? Nou kite manje fè nou pa ka pale, nou kite manje fè nou pa ka leve kanpe pou levanjil la. Mwen menm, chak kòmantè w ap gade w ap di nèg sa ap mouri menm jan a Telor. E m deja ale, m deja ale. Ke Bndye li fèt mouri e levanjil la li kontinye preche o non de Jezi Kri de Nazarèt. O non de Jezi Kri de Nazarèt. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Gade, pataje live lan. Pataje videyo a avèk yon zanmi w e l va jwenn li. Frè, m ankouraje w. Depi w wè Bondye gon apèl sou lavi w, depi w wè w ap fè wout a Bondye, depi w wè Bondye gon bagay li vle fè, al lekòl mon frè. Al lekòl mon frè. Al lekòl mon frè. Al lekòl mon frè. Al aprann mon frè. M pa gen pwoblèm ou te ka fè tout tan w vre ou pa t janm al lekòl men mentenan ou gen moun w ap dirije, ou gen moun w ap mennen. Al lekòl mon frè. Se son lè kamikaz ki son nan pa. Se son lè vyolan. Se moun ki pa p tete lang nan ministè a. Ki son nan pa. Ke Bondye kapab beni w. Mwen renmen w. Mwen renmen w. I love you. I love you. Se zanmi w Evangeliste Didier Lifèt. E m ap di w sa, nan de nos jours, m vin pi koupe, pi tèrib. E m vin pi tèrib. E m pa kwè, si m pa kite latè, si nèg pa gentan voye m ale, E m kwè pa gen nèg ka voye m ale. Bondye, tout moun ki leve anfas kont levanjil sa m ap preche a, se pou Bondye bloke yo e se pou yo kraze tankou wòch, tankou lafimen, tankou dife. Se pou yo fini tankou dife nan pay mayi. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Dieu vous bénisse frère.